Finera yi moun ki mouri kakane nan dra miragwa nan dwe chante semen sa a koz kada vyo pap kafe trop jounan mog dapre magistra komune nan ki se Anne Myriam Loazo ki prezante bilan ofisyel dramsila kote li konfime 17 moun mouri kakane 40 lot blese grave ki transfere l'opital Saint-Thérèse. Ge kat bagay mk lesuyo Quatre bagayes ça, vous Voilà. Quatre bagailles, ça, vous. Agré quoi elle ici. Conseil présidentiel a monté son complot. C'est son complot le monté. Ce n'est pas comme si Negio qui te dit, ah monsieur, faut nous, faut nous faire des pour nous retirer le pays. On faut nous faire des pays Exactement. Vous était là en yoté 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 ensemble avec Ariel, il a mangé un bachal en bachal. Se ki Filip ki vi nan trek di Ariel Bakarit la, epi mese yo di ket, mese baka sot mes kote le soti nan prizon, epi pou l vini pou la vini pran bel sou nou konsa nou, mm -hmm. yo ma ou e fè yon komplot. E fe yo fe la, yo pa fe l pou sove Haiti. Na Montreblanc nou ka mette tete ansam, men nou pa mette tete ansam pou Haiti. Sa se yon. Mm -hmm. Dezyanman tou, bon prezident ka sasine, majorite neg wek la, ki nan konsey prezident, se se lete setera, yon an tou ye jouvneni. Nou kles ou sa. Ou bien, gen ou do nan skiba e ki mande kek la de ou al juji. Efektivman, garson. On sa bagay la e. Bon, nou kapap di, direk ou indirek. Wase ou tout ten manifestasyon, monte komplo. Nou konn ki esyo e nou te lan an peyi ya. Mm -hmm. Troasyem manek, bam! Raple ou, pou konsey sa te monte, mm -hmm. ki esyo te itilize? Blante ka toujou ke be a riel an ril. Mm -hmm. Mais pour avion pas de débarquer qui ça et pas gangler te fait attaquer ailleurs pour toute l'ouverture ouverture mm -hmm. et gon l'autre bagarre qui est grave encore ouais. n'est sa ça que te fait tout le temps bataille ensemble avec Ariel contre question force multinationale force étrangère mm -hmm. bien facile ouais pour te monter sous zoom Ariel comme non taper tap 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 oui avec intervention militaire et bon pour nou bataille. nous faisons tout le temps nous on bataille nous pas jamais plan sécurité

ça fait 4 avec du ouais là garçon plus si complot qu'a fait monter descendre yo pas qu'à entendre. D'ailleurs si on t'a fait un si on t'a pas entendu ouais on a dit pour mourir pour un balle Edgar pas des choses comme ça c'est depuis en lagan on t'a dit monsieur on choisit seulement Edgar Leblanc parce que nous connaissons des choses difficiles. mais on dans 21 décembre on bat pour m'aider 8 8 mois j'ai un mélange attendez à nous à nous dégager pour nous prendre Joël. pour nous connaître mm -hmm. mm -hmm. pou nou une situation wé, parce que E genyen la ouz ki dejan fe nou sin tou. Ye, ye matin, bagay yon te yon ti jan komplike avèk kesyon, mm -hmm. kesyon internet. Digicel di, mm -hmm. kaliko pa ba ve bal basè, kaliko, kaliko di, digicel do el. Oui, kalem la jom. Kalem la jom. Digicel met not deyo pou l'dil men mi badwe kaliko. Oui, son son do se ki devon la justis. Ou, ou kon sa bagay la e? Sè sa, wè lè n lè vè tout estitisyon nan peyi ya nou chwazi vande ni yo ou bè nou kitende krasè yo. Jounè jò di ya. Imagin nou Frank Sin etè la. Sè paske pa gen yè konk ou sou terito wè pa gen challenge. Ou gen yon kompa yè mèm gon lòt pa gen sa. Depi nèk la paret nan peyi da iti, yifon jòl krasè lòt ou bè l'achete. Lè zavè di se sè nime pou mwenye. Ebe, wòla. Bonjou Joël, koman la vi a e? Gasson, ka degajon, kase metnen bol nou rapide paske e, la ouz de japtan nou, nou baka kite le soufri trop nou. Koman la vi a e? E ouk neg sepe avèk neg koni? Koman sa e? Bonjou, Gratia, bonjou a toute eten nou takseksan na fyou. Bonjou, Makis, pratikman mi ronbe minute -ron, mi -ron, mi la. Ouge se minute, degajon. Bonjou, Gratia, bonjou a toute Oh, ok, bon, dans cinq minutes. Donc, euh, pour information, donc, dans euh, qu ce qui concerne, euh, question problème Digicel, on là effectivement, c'est une lutte contre, euh, entre la Digicel et, donc, Calicobit, qui, a euh, gagne une altercation financière, puisque, depuis la Digicel d'Apentry en 2009, il y a eu une encadre international. c'est dans la ligne Sahara qu'elle était passée. Il y a des ententes qui se font entre deux compagnies sérieuses pour Digicel qui a accès pour servir dans mon paquet de réserves, mon paquet de serveurs, tout qui est dans le même espace-là. Mm -hmm. Alors, Digicel dénoncé ça, il dit que le Padoé, mais dans le même temps-là, tout Digicel fait connaître que, raison que je le Dil c'est parce que le dossier est dans la justice, mm -hmm. pour qu'on gagne une dernière décision qui prend, en fait un en question. Ça. Donc, euh, euh, je dis moins hein, mais c'est parmi une journaliste qui pourra capable et parmi quatre journalistes qui ont accès pour faire une interview avec directeur de Gisela. là et nous avec monsieur pouvons informer plus et les Sato nous capable partager information pour ne pas dire même vidéo avec les amis de de Fio et a gagné plus de détails dans quatre dossiers ça dans ça qui a effectivement donc, euh, uh, Gary Connie a préparé lui, et également, euh, Edgar Leblanc-Fils a préparé pour aller dans Nations Unies. Donc, Gary Coney et Edgar Leblanc-Fils, supposé parler entre 24 et 25 septembre, à venir là. Mais il y a un problème. C'est que, euh, Leblanc demande, euh, le rapport, euh, ULCC, de, l'ULCC avant même que Ga Edgar Leblanc-Fils quitte les <laughs> Se yon nan prou problem giganda, e, ki ganda, e, la koz tou genye de vizit kat fèt nan ULCC, yon e, apos ap mache osi vit. E, genye... Joël! ...propersonalite, par exemple. Oui, oui, Marcus. Nou ta yon moun repren nou pati sa, Bruno. Sa blanman de ya, mèm. Apo, nan le blanpran ak yon tali, New York. Nou. Effectivement, avant Edgar Leblanc vini, Edgar Leblanc supposé si va entre 24 ou 25 septembre-là, -là. Mm -hmm. mais avant même Yodir, il faut que le rapport ULCC a sorti euh, pour le capable déplacer. Dans le, dans le cas contraire, c'est seulement le Premier ministre, Gariconi, qui a bien la parole. Donk se sa ki genye kom bon nouvel nan peye la. Donk mwen se la pres pral koman se pale de li a pase le jodi. E gale blan fis, supose, renyon vizit, mdaka di, peson moun patro oue nan ULCC jodi. E mwen se non tout denye informasyon pen genye, presyon telman pil, e pa mwen kote an ki te ULCC yo. Donc, ils promettent le 25 ou le 26, il n'y a pas de rapport pour ça. Donc, qui s'est passé Si il n'y pour ça le 25 ou le 26, effectivement, M. Nga Leblanc a raté le momentum. Il n'y a pas de rapport les aux Nations Unies. Et nous connaissons les gens ici très bien pour Dieu aux Nations Unies. Exactement. Hein, ti, fuit, siyo, ti foto yo. C'est ça, c'est podium ça qui nous cheffe tout. Donc, je dis encore, il y a un autre rencontre mis à part des visites Edgar euh, Leblanc-Fils dans ULCC, mais tout le bras l'essayé à uh, discuter dans un espace Donc euh, je dis avec des ambassadeurs, des personnalités qui représentent les nations unies en Haïti, pour qu'on et qui en tête qui rien sur ça. Mais qu'on y ait et qui de prévision qui viennent sur cadre de l'ULCC, ces c'est ça. Il faut que nous disions, au Foucault Marcus, mm -hmm. euh, deux, deux personnalités qui plus ou moins posent problème dans ces questions. Raoul, donc l'ULCC euh, a préparé l'actuellement, là pour être capable de faire. Euh, y a, Euh, mdaka di sorti rapor avek yon, yon, yon numand de la pa pou gouvernement sa ki sa demand la bralye si konfrontasyon ba rive fet puisque ou re parle avek Raoul yo bral oblige mande ak demisyon toa konser yo lè sa, dok yo pralman de Raoul efektiveman rotounen a Iti e pou e, li fè konfrontasyon, pwiske Raoul e, e, fè konnen, li pa kapab vin pale avèk 3 e, chef, pwiske na yo se prezident li menm de son sivil. Mè nan ki sa ki yon yon kom anje, yon yon kom anje 3 uh, konseyo ki pare tou e, pou, pou sa li manje a, pwiske yon informasyon personel ke moun mwen mwen yon yon que nous pratiquement s'il y a effectivement un boss à côté que il demande pour démission démissionner eh bien eh, c'est eh, plus que démission puisque tous les trois parties tous les trois monsieur il n'y a pas un tonneau a quitté le gouvernement. Maintenant, comment pile nous nous déjà Il y a un monde qui, plus ou moins, au viseur de public, là, ou bien de monde c'est lui, Gérald Gilles, qui pratiquement, lui-même, de son côté, qui, euh, qui atteint le rapport ULCCA, mais avec euh, beaucoup de prudence puisque nous connaissons qu'il euh, n'est pas facile pour l'influencer ce qu'il fait de ULCCA, mais tout, ULCCA promet que euh, euh, dossier ça, s'il y a moins contenu selon informasyon ke mwenye en, e madame Foucault, mwen base gwo abe interesse vriman, se yon dosye ki ka klasè sans suite. Paske pa yon anse de informasyon nan kade dosye si la. Yon plis de lot de informasyon mwen base ke mwen mi jekite mou la ouz, e nan si gen kisyon nan propon, dan le ka kontrèr, ane men ou mwen anamita jounen pou informasyon di jisek la. Oui, Joël, alo? Mm-hmm. Yeah. Le, ou di ki yon konsekans ki ka genye sou euh, pa pou adousi sa, se ke e pa demisyon selman, eske sa vle di ki yo ka arete moun la den tou? Efektiveman. Demisyon se yon tem ki beaucoup plus leje, pou kapab fasilite kyo kompryansyon moun yo. Pa mi e ke Raoul fè de denosyasyon lè sa Raoul, Raoul te yon gal, ou mè se li te pale nan plas l'Etat, Mm -hmm. et l'accuser de monde qui n'a plus au niveau de l'État, soit accusation fondée, soit elle pas fondée, l'IPRA obligé à aller devant le juge. Maintenant, si l'on euh, euh, a contenu pour euh, dossier ça, aller devant le juge, puisque n'est pas capable de jouer la roule la est roule déplacée normalement, selon l'information que nous avons, à travers un passeport qui un passeport américain, donc l'i euh, pratikman bral yon difikilite pou yon retounen pwiske son kesyon de deman da zil vye la pe la. Dokoun yon, wow. si euh, yon pouman demisyon demisyone lese a governman a isi, a drar misi, a pafei drangè, apèkri les Etats-Unis, permèt ke la ou la rentre, mèm se si pa yon volote vye fè konfantasyon, dan le ka kontrè, dok uh, se si pral yon aristasyon de manda interpol, si ke lop parti pou yon ant yo, par exemple, 3 konseye yo, yon sese apre demache kreter yo, wè pa nan yon di tou, e mè konseye yo kon yon a kapab depoze plet kont Raoul ki pratikman te fè difamasyon pou yo. Mè nan, si Raoul a septe vini, di la vini depi nan yon demisyone, e mè yon mette la boan de yo pou mani demisyon. Troa mè sese a yo, e lè sa, se pral yon juge ki pral lè ou fin fè konpotasyon, yon sese ap deside sou li, e bi yon juge pral yon pou l menen nou sese a, sènsèrman, pa kap a yon aristasyon, pwiske gen de kotenu, gen de bagay ke mwen, ouais, mwen tende, mwen akad dosi sa, e, obigatwaman obije gen e, yon nan pati yo, ki fon koupi nan, nan, nan gran prizon. Bon. En mm -hmm. tout ka, eske gen prizon. Mersi te de, de Joël, nan gen te pale sou kesyon prizon. E <laughs> be la, e Madame Foucault, e, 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 gen gode zon, gen gode zon. Seri svo. Aaaa! <laughs> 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 Se vre ou, Makis, nage te pale de prison an? Hmm? Nage te pale de prison an? Nage te pale de prison an? Y ap jouni kote pou y omete negyo? Ou y ap jouni kote, men. Mais... Ekote yo ka feme negyo la? Ou di popilasyon patage te rive an van, lale cheshe negyo? Ou di popilasyon patage te rive an van, lale cheshe negyo? Ou di popilasyon patage te rive an van, lale cheshe negyo? Bonjour, la oz! Kama la viya ye gasom? Bonjour euh, Madame Foucault, bonjour Monsieur Mathis, bonjour toutes les fanatiques TAC 509. Bonjour toutes les amis internautes qui connectez nous de par le monde. Mm -hmm. C'est un plaisir. Je vous dis à ce c'est le deuxième sortie de nous pour ce hein. Nous sommes contents pour que nous puissions former les amis auditeurs, les amis internautes qui nous même attendent. Intéressant. Et, et là-haut, avant que vous c'est extrêmement important pour que nous sommes capables de communiquer ensemble, avant qu'on ait à cause. gen probleme e komunikasyon, probleme internet. Dok, plizia kwen ti yon vivan retsouling nan sou depye milite ou chachon ti kote ke yon mete ou priyo chonon ti sinyal. Gade kon moun kapap fon rezume pou nou rapit gason, pou ke nou kapap get apra konfren nou ki nan departement gradas. Mwen te avanse gason. Mersi. Ok. Bon, manan mfou kon apre ale rapidman. Fok mm. nou doke vil enjleve euh, tre kalmate an, tout aktivite ap foksyone normalman. e yaswa de ganti soley, e te ganti la piste tombe, e populasyon an bien lomi. Men mm -hmm. pou ba plato sentral, gen gwo chale. Gon gwo chale, E, pat gen apik te tombe blak a out populasyon li men li sou stres e de tan a out pa apwa avek rezo sosyo gen de mesaj ki ap monte vin djen moun yo pou mm -hmm. ta fe kwen an mouman ke nan pale la bandi kapap ba vin atake mm -hmm. vil mi balè sa toujou mette populasyon li men li sou stres pou kesyon IDH bon nouvel IDH ap travay pou ke kou an kapap bretabli ye te gen an gwo manifestasyon ki te anonsè anon nifo de vil mi balè bon manifestasyon sa li men li avote Mm -hmm. li eh, e porske genyen e monsye ete a luy Godli ki se youn nan responsab eh, en fèt fait, e eh, reposen ki te bay yo konferans pou la pres ki te eksplike ke monsye de achapte a wap yo kapab re tabli kouan pa gen problem yo fon kampe sou manifestasyon apres a manam foko genyen e Et genye et apre atak bandi ou te fe nan komoun sou dole ou te rentre ou nivou de vil mi bale. E se te nan dat 25 septembre 2023 genye mamp sosyete sivil la ki gen an dan goup autodefense lan. E an dan goup autodefense lan nou jwen repose. E ben fok li menm ki te fonde nan dat 25, 26 27 septembre. Aske nou konen gen gang fon cheval ki te vle en kelko sot atake Vilmi Balè, e yon tabral matel pa apwa avek la polis Besap, e man nan sosete sivil la, tout sa, e ben yè genyen, ni yon konferans pou la pres, pou n'ba di yon kont avek, paske yon kont sa te fet Aywi Klo, ke komise Odanya, e li men ki l'anplase komise Fleury, genyen Jean-Thomas Lenz, avek Desilma Josué, e ben se 3 komise sa yo, yo men ki te chita pale, ansanman avèk jounalist yo, e, e, e gen gwo deklarasyon ki yo fè, paske yo di yo pwen desisyon yo kampe pos peyaj la, Madame Blanc li mèm li di ke li pren desisyon sa mèm pou l'kampel pwoske el parè mè fason ke la la. Mm -hmm. l ap fèt la e gen lot bagay ke komisyar li mèm li depalè konsèd an fonksyonman parke tribunal e sivil la. Madame Foucault, o nivou de enche yerswa, an en pil katouche tire yerswa, malde nou konen direktèman gen etat d'urjan, se so ki li mèm etan sou tout pey ya, se sa premiè minisan li mèm li di, Menye swa gen rafal zam otomatik, rafal 9 mm ki tap chante oz anviron de minoui pou in ou du maten, minoui et demi, e pou in ou du maten, person moun pa konen an kelko sot orijin. E pou ki rezon yo tap tire kon sa, nou te fe kontak ansama re responsable la polis pou nou konen sa te pase, menm la polis pa ou kou a. Okay, la police n'est pas au courant, mais en pile 14, je tiré un Et après, que a fait une bonne disposition pour que les même fait d'artifice ne pas tiré, Jusqu'à oui. ce qu'on ma en oui. là. Voilà, chaque fête qui gagne un d'artifice toujours tiré normalement. Nous-mêmes, oui. n'a dit, est-ce que, est que la police ah, au niveau oui. du plateau central, ils oui. n'ont même a pas recevoir de nouvelles ici. Si après, ça, vous oui. capable de terminer. Pas et, pas et, et, Madame Foucault. <laughs> <laughs> fòk nou eksplike ke gen kèsyon internet la ki reprezentyon kasket chinois au niveau de, au plateau avèk ba plateau sandral, person moun pa kapab komunike vèman Digicel li mèm se kompany ki bay plus problem nan kèsyon E, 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 internet la, nan kesyon apel, nou nat kom fonte, me yon fonte pa sab pou, pou zan mi yon dite yo, men gen yon zon ou pa foti fe apel e, nat kom men, apel yo pa kapase, internet pa kapase mm -hmm. ave di, e, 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 na, nap mandi ansama vek, ni digicel, ni, ni nat kom justeman, bi yo kapap fonte pase, men sou rezo a, e, egan, pil moun ki plen yo dou met kampan, bon anten natcom, an ba anten nat kom, ba anten digicel, ou pa foti, se yon apel o, ok, ave di, telman problem internet la, li men, li yon prezente yon kasket finwa. Apre sa, madame Foucault, gen yon nan zon nan tou mod, e ben, ze fe yis ke moun bari ve identifiye ki pran malin pleze justement pou ap fouye moun nan mod nou mod, e la fwa den yate gonti kal nan, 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 nan dosye sa, parce ke gen monsye Besap yon ki yo menm ta fe bon gade nan zon zaro de arete vizyon moun, kon yon populasyon nan zon zaro mande pou ke e, Besap kapab toune nan zon nan anko justement pou ke yo kapab ede populasyon, parce ke sa son menas ki sou Qui planait sous tête monde, qui vivait au niveau de plateau central, monde tout moun. Depuis on m'connu toujours représentant casquette chinoise, mm. assassin toujours sorti de tout côté pour une fête d'appui sur sous-population. Avec des yomandés ensemble avec des responsables de la police pour capable d'endosser responsabilité. Bon, en fait, madame ne faut pas d'autres informations, mais nous obligeons à là parce que eh, nous souhaitons tout monde passer une superbe journée et à demain si tu veux. Merci beaucoup, garçon, passez bon la journée. Merci pour les détails. Kimbela. Bon. Kontaj ton tiba e nou flite jemini jistis la. Wazman akopren ba ista. Te kwan te di pi gapet, tapet, te pi yo pa deranje le chef. Ale vwa pou katouche men. Le mwen not sa mdi bo. Ministra gen le fime. Oui. Gen ek fime ou makis? Oui men, men, men. Zonè son letak a foksyone sou la form. Yo <coughs> menm tout yo rekonnet pa gen otorite letak. Donc pou son di a respekte fok gen otorite letak. Wè la, Makis, fò m a chache sekretè yon nan ministrè yon, kame m fòm sekretè. Non, ministrè la pou la fòm, an pil la de yon. Mwen mè m mèm zò se sekretè m bezwen. Se skè yon, se sekoite. Makis, m mèm se sekretè m bezwen. Fòm sekretè m nisyon. Fòm sekretè, m apè zon konen ki minist. Lè l bason lòd m apè kibarè lè, pi pou m ap kriye desou li. An bè fe, an bè fe nan ap di a. Ta fè lè vòkou. Voye revokem mèm Vazan ap di minista revokem Mwen kawe pe nan figil Mwen di se mati la Mwen apè kri lè mwen finè kri Tin tapè tout bagay nèp Depi an ba fè la Mwen apè kri lè tèt an ba Pa wol ta fia Non fèm fè pepla konfran Minista konè se sou blofi Mwen fòl fèl kèmèm Mèm si se pou la fòm Lòbi jè fèl kèmèm Fòm nan administrasyon tout Kouni ala eske salzi yo kapab ? Yon yon ka respekte yo. Yon ap respekte yo, non? Ponske pa ge otorite l'Etat. O yon minister di, sede en salye, yon bezwen yon seri de group armé rekonet otorite l'Etat. Owi. Mek sa vez yon pa ge otorite l'Etat. Sè lè l'Etat gen otorite l'Etat. Otorite lè sa yo ap respekte otorite lè. Lè sa pa ge otorite. En salye, oui. Wala, si lè yon te gen otorite sou yon seri de teritoire, yon group mounan yon seri de zone. Zafè pou neg prez amni ne pou dizye lik l'Etat, seman, sa man ap jom fèt. E sa al pa karive nan seri de peyi kote l'Etat vre, gen otorite sou, e teritwa sou moun, e sou komunote yo. E sa liye. Bon moutou, so, Badre. Mab tando. Lò, lò, preminis, jistis la ki di kon sa, pey ta, fe datifis, pa ki do atire, ok men, tande. Sa kon ap fè moun yo kourye, se pa sa yo. Se bon katouche. Sa se un e dezemman tou. Pou yo pa pa se rentre, pou yo pa pète. Fou ta ki tan kontrole fontye yo. Tout oui. fontye yo nan la ri. Pa pa yi se vinri voun mouman. Se pa kom si pète, ti si pète apou, apou. Se pa sa yo. Se Pas bon clou. katouche la nou menm. Gagnap fète l vide kati te katouche li vlan le. Oui. Polisya ap fèl tou? Polisya mèm kout bo. Mèm nan temman, w kon wèkoman, potokol la konye, son polisye tombe, lè w pralante rel, gen yon ekip polisye ki prepare, yo kon ki lè pou yo tire, pou yo pase yo lod. Debi nan la koule glisa, se kon sa, kakakak, pasek pa gen kontou al nan katouche la. Pa gen kontou, ebi kon nye la, mè ni jis sa, pa kon kote le soti, le soufè fè ou la yi. Mèm dou mèm bezwe sekreter ou nmakis, pou m djask. Mèm di, ch Gwa anekdot nou konen ki montre ou ki illustre te gen otorite sou du valye par eksemp. Sous du valye zafen pou bal tir an kote, sa m toujou apren la ptite istwa. Oui. Ke nepot kote bal la tire getan gwo mouni kodi kore ki drouè al ba eksplikasyon pou koman Kouki fal sa, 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 sa fè tire la. Grim pal sa kon fè tire la. Wa ba eksplikasyon, kontro le katouche la. Bien sûr, koman pou ane grete ou tire E bal sakse ya fò konen ki bal Bal ki moun, nan ki zam Ouè la, se vre anpè moun bral di Bak gen tout moun sa ou nan pou ou prens Bak gen tout moun sa ou nan peyi ya Men se pa sa nou te pi important Se ke te gen pou ye takte Otorite le sa Moun bak a zam ou tire Sa se youn, dezyen bagay Lè ou se l'Etat Ou pa son l'Od Ouè l'Od la pak a fèt Li pak a manche san sanksyon E se pou kò jèm sa Lè, ou envizaje sanksyon an, si lòd la pa espèkte, fò gen mou aye pou aplike sanksyon an. Kè? Ou ka toujou di moun pa barè oud nou zon, pe mm -hmm. ki sanksyon ki prevwa pou li, me mm -hmm. kou nyan la, se esko gen mou aye pou fè aplike sanksyon. Ese yon nou kote nou fè zéro la pe yisa. Ma pa limit la. Pa limit la? Bon, di, ok, ou, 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 ou lè sa wap pale avèk lè gamè yo. Kler. Ou di, mè ki sanksyon k prevo apou yo, sa pou gojèman yon. Mè kounya la, se aplike sanksyon an. Par exemple, sou si di se la, pol la polis pral trake yo, mè fok la polis kal trake yo vri. Pase, oui. depi page sanksyon ou mè, depi page mwen an pou aplike sanksyon an, mm -hmm. lòd la pape di an yon. An ah, yon, kounya. Lòd di, moun pafe se si, si nan wak to bo ba sanksyon la lòd. Ki yos kap, kap fe la lò a rispekti yes. amè? Ki yos? Ki yos? Gont si naka, ou gonti moun a ka ou, zil pa fe de zon, si ou fe de zon, wap kalil. Mm -hmm. E sou kon nou baka kalil, wapen se passe zil pa fe de zon, nou? Kle monshe. E sel la importans otorite l'Etat. Me otorite l'Etat, tou fol l'Etat gen kapasite pou l'aplike sanksyon ou tou. Me joun di, a l'Etat pa preske ka fe sa. E se yon nan kote nou gen pil problem nan peyi sa, ki fe ke gonsen yon de boute, gonsen yon de komite, mm -hmm. l'Etat bagen ou ken kontrol sou yo. Malouzman, koman pou l'Etat zil pa fe tel ba enon zon, ke l Kèl mè mm. mbli yon pil fwa? Mm. Jò zè mm. la, eskò lè ta kadi, moun nan gè ou kè patiri fè yon atifis? Ou kò lè ta kon moun sa ou egziste? Kòt gè yon ekonik? Eskò lè ta kadi, moun nan wè des, moun nan ganize, moun mm. tan ganize, pa fè tel bagay. Mè eskò lè ta vè mè prezen an se yon dèy seksyon komi dan la? Bon, an ou pa mè mè lè la mèm. An ou pa mè mè lè la. An deson an ba, badelma. Badelma. <laughs> oui. Donc, badelma moun, ou di patiri. Eh? Ou, oui. Badelma, mè zou mè mè bagot lè ta E bal kap tire la, se pa tipeta no? Oui, donc sa fò moun yo kòp lè la. Ya bay manti epi kon yal la yo vè lè pou moun seri yo. Mwen se problem sa m gravè. Yo, de fò m a ki si ap tè den yo, yo wè se nou k fò wè? Ah, e mè lè lè yo vè pou yale tout. Blan gon jòl kebe yo dè yo, blan gon jòl li bilye yo. Blan gon jòl li tapata yo, la vè zi kè. Blan gon jòl finavè yo. et un jet comme la là bonne bon politicien blanc finit avec honnête là bon mon so bagaille moi même ou comme ça besoin me besoin ma qui s'm'a ensemble avec vous. c'est que les gont décision gien pour prendre les gont bagaille qui pour faire c'est pas c'est pas question blanc parce que c'est ça qui faut ouais c'est pas même c'est pas même papa, non? Avec des nous avait moi qui là tellement qu'viennent si ils comprennent nous ils viennent prendre nous pour nous tout le monde qui saute ouais ouais et ça va ça là. E komon de ka kompren pou gon konsey prezidansyel ant Aisyen, pou ge touwa moun nou si tenan skandal korupsyon nou pa ka jerel, son ultima ton... pou yo mette, se paske, kon kesyonasyon zunye, si kon aki sa pou yo fe nou mache, nou pa vle fon traverdi, ma ban ou ti bonbon, oui, e pi rapidman nou pete kouri, na montre gen oui. de kafe. E la wakon pou kouri? Sa kwe, naturelman, pa jons fe, pou mzo bagay, sa kap fet la, se pa pou Amerike, se ouais. nou, la kom si, nou sa siten nan korupsyon, nou sa siten nan korupsyon, ya, nou pa pou konen nan korupsyon, avre. nou rete nan ap gade, pi nan ap ton blok pou vin fon bagay, se normal pou yo pren nou pou des imbesil. et on va garder population qui restent là y a suivre à chaque fois gens de bêtise ça yo répéter dans pays nous casser fait couvrir l'enquête c'est pour si oui c'est politique qu'a fait mais politique là pas qu'a fait sous mentir ya ya politique là pas qu'a fait sous L'autre pendant l'autre lui même n'a pas que bagaille fait en l'autre façon pour bagaille fait en l'autre façon mm -hmm. ay mon 21 décembre mm -hmm. oui ok. Pour le faire de autre façon, il y a aussi des conseillers dans la corruption. Quand il y a dit oui, et, et accusation sans fondement, mais non, pas de question d'acquisition. C'est parce qu'elle sans fondement même pour démissionner. Yeah. C'est parce qu'elle sans fondement même pour démissionner. Pour aller a son exemple sur le monde qui a baillé mm Mantisoua. -hmm. Mais il y a accusation sans fondement, il oui. y a un chita là. Avez-vous dit, tout d'un côté, Raoul, quand on compte, elle dit si on pas démissionne, le pape vini, le président dit, on même, il pas démissionner, puis il ne peut pas arrêter la y a là, question corruption ça. Se ki es li pral febyen, se pa les haisyen. Paske gon kafou yo apre te tan nou. Kafou ason, kafou eleksyon. E nou men yon konn bral pete diskisyon. Oui. E lek etranjali menm kapton jande bagay sa ou yo toujou apdou blan pavle nou yi ni. Men se jande beti sa ou nou kiten bajam trase egzampou. Koun yon la yon bral sevyan seman vek pati sa nan kesyon eleksyon nou entel ou met prezident. Paske yon konnen sa yon getan byen formatel, yon byen fetet li, yon di ou men men se yon bral fe. Men konn yon bral jere ite ren ou nan peyi ya. Lesa. Mm -hmm. Ki es nan konsey presidansiyel la, kap kakabe, kap di nan mou che le blon, pa ka impose nou, se pa en tel ki mou bon nan eleksyon. Mou bon, men mou pa doat. Ah, e la ou, wi, e fou kon soupe mè, mou e la otorite a toujou. E. Nou gen dè gwo problem nan zafè politik an a etik. Gon problem etik, gon problem otorite. Ou ouais, e par rapport a nou se konsey presidansiyel la, nou ka kompren dè problem sa ou kpose. Konseye ke yo di, yo akwize yo. Si nek yo te gen etik, e et dap jis demisyone. se nekote sensib pou kesyon moralite, pou kesyon etik, nekote ap juz demisyone, di bo, mwen demisyone, metem a la disposisyon de la justis, pou la justis ka fe lumiye, pwoske mwen men mwen sensib pou imaj mwen. Wala, se kesyon etik ki pa genyen, pwoske nega kime lel, yo sitenol, kime lel, pwoske la pichache mwen yen, pouke li fe kase fe, ka ka fe kouvri sa, mm -hmm. pwoske le flevit la, pwoske kesyon etik la, mwen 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 Ou e groupman ou mi e panti politik ki voye moun yo nan CPTA tege e otorite, e dabanik di jilga le kol, oui? El tapra le kol, oui? Emen, se la pou e edga e, e, le blansovye pou petron la, oui? Mwa ka nan tet o konsey prezidansyele pi, ke trwa moun nou yosite nan kesyon korupsyon, mba di gade, Mete, mese mette nou vason, retire kon nou la, e la la. Mwen akate pou sa, pwiske goun ankor, pwiske gen yon dek goun ankor. Ki teme le moun? Ki teme le moun? Mab kler se mavo, depan la gen dege te viole akowa. Ave di akowa ako ipatrifi ipa anko. Sa oui. se. E desi amman. E sol blan kapi sa. Mou mzou bagay. E desi amman tou. E me se sak for yo pran nou pou moun ki pa entelijan ou dasom. Pase nou pa ka goun pa ke desisyon pou prey ya kapap deko le kote li ya. pièce moun pa pose, bie, pose, m -m, pas posée ou bien nous propose c'est pas moi même qui t'aimais, mais mais pas ton ou bloc pour ou est plus sous si pour président présidents nous si la corruption qui son exemple c'est nous pour faire c'est nous pour nou faire respecter l'institution c'est nous même qui pouvons faire que nous fait nous confiance si entre nous les conseillers présidentiels nous pas quatre à son exemple sous tête nous depuis la bagaille ça te parlé c'est mm -hmm. pas comme si ULCC sait ni tout blanc pour ta bine pour bouche, non. En tant que politicien nous tout ça ensemble comme il a dit nous c'est crème de la crème pays comme qui ça ou crème pleine mmh. crasse comme son crème pleine crasse parce que il y a toutes les vertus de la mamie et ben elle aussi son paquet c'est souci pas pas mal les mons politiciens c'est souci. Gérald crème pour tout crème, crème. public bah, so oui. ah voilà pas pas mal les aussi souci quand ça c'est souci il y a crème sous crasse avec son suis de bonnes politiciens comme sous Cassi. Donc on y a là garçon. Laisse que moun ne la pas te ne peuvent pas de faire mamité pour venir ensemble au moins pour faire la différence pour montrer y a une cale volonté entre eux. Les neuf présidents messieurs OK. Mais comment on a pas arrangé nous nous trois n'a démissionné pour nous pour aller pour n'aller répondre question pour nous laver tête nous pour laver image Et image et e, c'est pété Men ouais. ou plis ouè, yo sou sipote non, e, e nap tande la justis. Yo, non, yo plis prè si pou djouke se, djou se persekisyon, se komplok ap fèt pou kaze se pi. Se koun ya apoutale la justis, wè ki kote komplok ap mene. Pase oui. moun kap baymenti apondra se egzop, men yo tout sou blof, net. Ou kwen yo telman ap jirri kou ki mm -hmm. nan sansparyo, se ki yo fè akor la, pa kwen kote ki yon akor la ki di, Si gen konseye ki gen norosite nan korupsyon, mm -hmm. men ki jen apreplase. Pagè sa nou? Ou konè, yon nan mwen kene gwa mizè soubi sa? Parfè de parfè, ou da som, zè kon sa ou te montè lou. Koun ya la, lò fè sa, koma yi sen? Ebe blan li men, li tou profite jè ou, li tou profite mdi. Bon. Si bagè yon prevoan nan sa sa, lè sa mka fè otorite mwen men. Blan di mwen, koun ya, sou pat prevoan e, fok ou? démissionner parce que c'est à Jean et, et Joël Pali là. On a dit ça matin, Pas un problème, non que Qu'on a corruption ou cas président. Mais blanc, pap quitte, on vient à une institution n'importe qui, je pense ça, tout le monde a beau là, mais non Où en Haïti, on a toujours fait vos sales, non Vous comprenez Parce que mm -hmm. blanc, ou bien, n'importe qui, chef américain, qui est dans la diplomatie, qui a dans mm -hmm. le milieu politique, ça, diplomatique, ça, il va d'accord, il ne fait photo avant n'importe qui, je non Quittez-moi ce qu'on bagaille. Quittez-moi ce qu'on bagaille. Attends, nous tellement pas honnêtes. Si on est dans le conseil présidentiel, là y a toute discussion, ça ne va pas entendre nous. Entre nous, nous va pas qu'en dire, eh il -eh, faut la justice. Ou quand toujours dit, comme ça, ce n'est pas vrai, mais l'essentiel, c'est la justice qui vous fait. Oui, il faut laver faire, Ça veut dire que nous sommes tellement malhonnêtes. Nous sommes tellement malhonnêtes, nous tellement nous, on a l'autre dans le volet. Regardez bien pour Blinken venait en Haïti, quitte Haïti, arrive aux États-Unis. Poser le question, qui ça, force Kenya a fait dans le pays d'Haïti, qui ça réaliser les deux comme ça, c'est grâce à avec force Kenya qui fait nous reprendre le contrôle aéroport au sein de l'ouverture. Pas qui pièce président, ni Gariconi, qui a campé dans figi Blinken pour dire c'est ma pas de pièces, non, yon. Si le pas dit, c'est menti. Ou yon. Ou Parce que ou pas de responsabilité, ou pas de couille, ou pas de colonne vertébrale sont vieux esclavouis. Pas de yon qui a campé dans le figuier vous dit ça, c'est menti. C'est grâce à avec la médaïti et la police qui permettent. Surtout la médaïti. Exactement. Si la police pas Si tout la médaïti qui permet que nous reprenons contrôle à l'aéroport ou à l'ouverture. Mon pack a venu pour dire ce qu'il y a. C'est pour montrer que... Ou ou nègre, il n'a pas dit rien. Il pas voulu déranger les États-Unis. Quittez le baïmentis à nous. Si ba si nous ne prenons pas responsabilité pour que nous reconnaissions main d'Haïti, ces forces qui sont capables de nous mettre sécurité, accompagner les gens comme ça. Aide-la ou Ça veut dire, sous pas quitter. Même si il n'a pas menti, soup, ou obligé accepter Parce que faut qu'il toujours continuer je ne sais pas si c'est la Bao, nan sier moun pap al ni moun chenè yon kote, ni tou pou ale l'opital ou bi, chache ti remèd pou pran pou koupe pou la rim nan. Se visye, mm -hmm. nou visye. Mm -hmm. Mènen yo konen ke se l'armèyat te e, repren kontro la yo pou wa. Paske moun ke yo pase lòt pou yo di aktive l'armèyat, se te mm -hmm. Michel Patrick Boisvert. Kler. Yo, yo fe monsye met l'armèyat de yo, mèm paske te, yo kou yo kou konet ke l'armèyat ka yede nan sasa. Et c'est le, et c'est le, depuis le Sanegyo, vi nou rekonnet ke fok la me yagon wol bou ljou e nan permèt ke sekurite tabli nan peyi ya. Donc, sa, li mèm, li klè, et le blèn kèndi sa tout son fason pou ke li justifiye prezans fos kèny ya, el tou antisipe sou de moun ki pral fè pou akote Nasyon Zini pou transformi, ou mèm pou chanje misyon an, an yon misyon Nasyon Zini. Donc, sa vez, li mèm, li gèt an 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 pikey devan, Lè vle montre ke fos ken ya li koman sa ap travay, seman se ke pi devan l bezoen ke e montre avek e, e internasyonal la, ke fwa ke chanje misyon sa an misyon Nasyons Uni. Donk sa li ekstremman important. Donk ble ken bari e gare li menm, ou bal CPI li la pral, e kompa gen ken interlokuto, ken negisi ki kapab fò tweet, ou bien pou remete la mea akampe, ou bien remete la mea, rebal bel li, poske la mea ki te fè tout travay la, lè n sonje sa. La polis fò anpil tentative, Men se lè ou déploye l'armè ya, wè gang koman se fè bak. E jusqu'a prezen, gang yo konen sa, tout ke, debi l'armè ya, mèm se yore lè l'armè pou banen, mèm se yore lè l'embryon l'armè, debi l'armè ya pran la rû, ap genze, pòske l'armè ya li mèm debi l'déploye, tout sa kampè devan ki kampè avè kon fè, ybo asè yè d'me louye, li panan, panan di bonjou ansèm avè kou, pòske l'armè ya li mèm misyon, se pou l'neutralize tout ennmik devan, Touten mi de la republik, or one ek ki gon branj bo ak kap an fas la me ya, ou kap an fas pe ya. One ek ki gon zam nan mou ak kap an fas la me ya, ou kap an fas pe ya. Donk la me ya debil paret, li a tibwaze, li wopon kontrol. E yon avantage ke la me ya genye, ke la polis sa petet pa genye, ou be mwaye ke la polis sa pa genye, se ke la me ya li mem li genye mwaye pou ke li lal paret nan yon zon, li pon kontrol li, li tou rete nan zon nan. Li tou rete nan zon nan. La me ya genye mwaye pou sa. La mè a formé pou sa. E la mè a li mèm, li gen a pa gen ase efektif, mè la mè a alèz, pou lèl fin pou kontrol an zon, li reten an zon nan. Jodi a la nou en baka pou kontrol e kwa de bouke. Mè si, si, si la mè a vreman se li ten an operasyon, mèm se te pou kontli, zafèri ve kwa de bouke, fin pou an zon pa zon, pa rete a yman ti. Pwoske la mè a pou sal formé mèm, omi li tek formé konè e ki, an epot ki lè, Yo vou en nou misyon, li ka fe 3 moun, li ka fe 4 moun, li ka fe 6 moun, li ka fe 10 moun, e pou sa l formé. Kom si se pou sa l formé. Men la polis pa formé pou sa, la polis de Bilfil fò opération, fò l wotounen nan baz. E baz a ki kotele se komisariya, e sak fe mandi yo, e yo konbata ya menen kont la polis, poske yo konen, la san komisariya bagen la polis, la polis pa ka stab nan zon si bagen komisariya, e se pou sa yon komisariya tou. E ban di yo komprende sa, ban di yo komprende sa trebiye. Ki donk, l'arme a jodi a la, e sak fel, pa dwe gonde ba sou l'arme a? Pa dwe jam gonde ba sou l'arme a? Paske l'arme a se promye estetistis, ou l'arme ki ban endepande answi? Ba endepande answi vle di ke l'arme sal batay kont la plu gande arme du moun al epok ki se l'arme de Bonaparte, l'arme fransez. Se vre ke l'arme gen jodi a la, pa gen a ye pou loue avek l'arme... e, e, e um, indijen nan men son, men l'armé a goun istwa mèm si yon moun pral djou ki a pati de 1915 le Amerikè entran dan pe ya vin fè okupasyon an yo fon lot l'armé parce ki yo retire l'armé nan esens l'istwa l te geye e kote indijen goun te geye l'armé d'Haïti ya pou yo fè l'effos d'armé d'Haïti ki vin e bay l'armé a ou lot esens son l'armé ki formé par les Amerikè pou defond les intérêts Amerikè Mwen se mwen mlem ap tan de Michel Soukard e istoryen, li fèm komprenn ke ke se pou bay kou d'Etat, ke se pou etabli l'od, l'armè a toujou fèl en fonksyon de l'od Departement d'Etat Amerike bali. Son l'armè ki Amerike pran sou kont li pou fè trabay li pou defon eterel. E et sak fèm toujou kwen ke jodi asin nou le fon l'armè kap defon eterel a iti. Premièman, bagè problem. Non ki Amerike patisipe nan formi l'armè ya. Mais il n'y a pas seulement les qui a l'armée. Nous avons décidé de développer des coopérations avec des pays d'Amérique latine. Tant qu'Argentine, tant Équateur tant Chili même Colombie, même si les ex des Messieurs qui viennent, tant qu'ils mais on pas qu'à cracher sur l'armée colombienne dans la zone. Donc, c'est nous-mêmes, l'État qui nous dit que nous avons développé des coopérations avec des forces armées l'Amérique latine pour que nous montions l'armée en fonction de la réalité pays. A. ou former militaires haïtiens pour le défendre l'intérêt amis qui dit Mexique, effectivement, l'armée mexicaine, même si au Mexique, elle doit être mais quand même, Mexique est un gros pays, il n'est pas facile de gérer. Mm. Donc il Moune, il n'est pas facile de gérer. Et les États-Unis, tout le monde politique politiquement, parce qu'ils nous devons aller même, mêmes Ils sortent des États-Unis, ils retournent aux États-Unis encore. Donk sa ve di ke li pa fasil, meksik genye larme li men. Fou ki sa te baka di kon sa ke, napre meksik, napre Argentine, napre la Kolombi, napre Ekwater tout, ki forme den militer eksemman bien. Ebi nou di ke, bon, me, sa mbejwe ke militer a isi an li men, mi kone pou li defon den tere peyil. Paske, zafen militer padwe genye formasyon politik la son blag. Thomas Sankara di, ou, militer ki pake formasyon politik son kriminelle an pwisans. Peut monde monde. Qui bon, il a tout yé des potes, il a tout yé, sans que le bakout pour qui touye Claire. Et c'est ça l'armée a devenue. devenu. Le fait mm -hmm. que l'armée d'Haïti n'a pas de formation politique pour Et idéologique tout, pour le connaître que c'est haïtien, il n'a pas de haïtien et bien a tout, il a fait mm -hmm. seul par contre pour qui salap fait ça. Il n'a a pas de bouquet salap fait ça. Donc c'est aspect ça, c'est pas ça pour gérer Foucault. Comme Claire. Si a que? Qu on là qui c'est la vraiment attirer attention Marcus Où Ouais Américain qui te débarqué qui pays d'Haïti fait plus passer 19 ans occuper nous des préoccupations Nous te gagné l'armée et puis la vie changer uh -huh. no. uh -huh. la C'est qui la cause débarqué nous elle entend nous pas entendre nous ça fait des ode ça veut dire que c'est ça c'est en pile en pile fois c'est ça parce que avant que au monde débarquer la caillou vienne faire sale les garçons gros côté bagaille là commencer bon contrôle ou pas dit si nous on ne ca là ne pas entendre nous mettrait quoi que pour le monde qui vient entrer qui l'a vienne permettre que nous entendons nous pour tant mati lui même là il vient ici à faire l'a vienne gérer laisse ça ne pas qu'à bailler monde dans ton Se mwen menm ki pou konen ke mte ge bagay lakay, mte ge aset fayans, mte ge kye an, nok, uto an, nok. Pou ke mte mw antan mwen ansama vek mounan, paske batay ansama vek fami, an. Mpral pedi plis, leson etranje gvini ki pran. Si son fami mki pran, epi bagay laret la, la mka gwen problem mal pran lakay li. Nap cheshe mm. antan nou. Men lesen etranje gvini ki bote la le monshet, nou pedi ni sak ni krabou. Nou pa jambye, e. Eh. et non seulement ça tout nous perdons ça ta bataille pour lui a fait des avec de, là, nous perdons ni sac ni cap nous tout de, nous tout devine caper à des rangs dans nous suivre. Oui. moi même ma cliente marco ouais classe intellectuelle là par exemple mon gros historien qui me respecte en pile et vous citez non là mm -hmm. michel souka respecté en pile pour travail Mais une ça et tout il y a complice dans mes taïtis oui. là Ou konpou ki samdou sa? Pase yo pa ka mm. konpou sa, yo pa ka kom si konen tout istwa yo, biyen kon sa, epi, gade ki eskap dirije nou? Pase moun samde kapap di se sev ou pe yo e? E sa wa samdou la, gonseri de desisyon kapre, gonseri de moun yo ap fure nan minister, ou pa ka di mse selman politik, Nou kite populasyon an, pral rezout tout, tout problem ni soubeton an, ni pa fè sens. Mèm pò ah, se ke fò kò, son, mm -hmm, son lòt sistem ki genye nan, son lòt klas politik dabò ki pou genye. Kler, nou kler sou sa. Pòs ke, ekote ba kè la vin let dou, se jen nou te pran, madaman niga. <laughs>

Paske gonsè ridè moun ma küs, menm nan l'ekol, ba yon ti jan pil, nou, nou jos bat pa ke, men se pa kompran nou kompran, ni tou sa ke yo montre nou el pa ipa itil. Ma preansan ma vwa gen dekou l'ekol, ma djom enteresan sa ma kyou. Gon kou kre le literatü e fransez, bagay konsa ma chanble ou el. Ma chanble ou bagay konsa. Mwen ba, ba chanm vle wèl. Paske mwen kè ansan mè avò, mm -hmm. si mwen peti diyon bagay fò m konpren ni, fò m kè a eksplikò li, se konsan m te kon etidye. Sak, e, eh, ou kon negoseri de profese nan peyi da Haiti koman yo e, sayo dou la sou pa bat pake ya pou ekri mèm franse ya ou pa m jwen pwen, el pa fèt kon sa. Fò ke mwen mèm mwèm devlopo kapasite, sa m ap li ya pou m konpren ni. Par ekzamp, lò lèkol, ou gen liv matematik, sou titi moun nan kon sa, Nan yon sal ki retanguler, gen tan kantite sentimet de longer, tan kantite sentimet de lager. O mwen vi nan sema vek yon ribometrik. Fon demonstrasyon nan sal dek la sal. O lè kon la lupran. pratik. Ouè, ouais, pase nan faz pratik la. Pou l'komprenn sa wap eksplike ya. Non lè anpou, yon sek, yon sek, yon sek. Diti moun not rason woun. Lap jowe map tout la sek jounen, lap kompran. Trase ou nan mette map la de di me sak sek la. Eksplike lap kompran. Wap bou resevel ti mounan an seri de koze, epi li just bat li pake epi l'dou. Ti a isi en fok. Manti si, me, sou fase pratik lan, parkou nou met vreman. Sou mm pa -hmm. met me foun poun sou foko. Mwen pense ke sistem edukasyon a iti ya, menm si e nan nivou klasik, fok yo dako ke kou yo dwe foun nan dwe. Gon se yu de kou ki esensyel. Kler. Fok ti moun kon ni, fok kon ti, mm -hmm. ti moun kon konte, fok ti moun nan kapab jere la jan pou mwen men. Exact. Fok ti moun nan kapab jere la jan, kapab jere vil tou, fok ti moun nan kon istwa pe il, oui. se istwa pal, fok ti moun nan pou fomel pou vinon bon sitwayen, oui. mwen men fok se de kou. Ki... Fok e nan tout le kol yon nou konen apati, mwen men mbakache djou, Mgo ekip ki ta arrive nan tet pou vwa nan peyi da Haiti Soti de premier ane Jiska 6e man e kreyol liye Kreyol, mm. mantre el nan santi E yeah, non salman sa tou Ma ba ou ma kis kome ta done nou tou jop di Haiti son peyi ki esensyelman Agrikol, depi yeah. ti moun nan, nan Nan klasa, fol apren Plote maya, fol apren Lika al apren lot bagay, me sa yo Sa yo se baz la O mwen nan 3 mm. mwa mou, foti moun nan wek Oman l kapab fe manje Nan 3 mwa me sal ka fe, me sal ka plante Fok ou montre ti moun nan jere depi lèl tout piti sa yo, yo se baz. Mem jande sa lin te dil, de pou ke ou mbon sitwanyan isin, fok ou mbon papa, fok ou mbon soldat, depi nan klas sa yo tout, ge de formasyon bayi ti moun nan, ki pou pèmèt li, e, e, e biye grandi, e kelke swa peyi kote l t'arive ya, pou l konen se ti a isin, wantre sa nan li. Me zafante de ti moun nan nan premi ane, wote profeseur dil, eksprime vwe, eksprime vwe nan ki sa. Oui non. Pour finir effectivement gain de cours tu as supposé est essentiel. Je On rajoute les reste pour moi là parce que faut que tout le monde connaisse l'importance environnement là vive là dedans. Il Faut qu'elle sorte. Faut qu'elle fait visite. Faut qu'on ait l'importance agriculture dans le pays pour lever avec sensibilité Parce que tout le monde n'est pas capable de lever pour seul sale de Venezuela, son gars capable sorti aux États-Unis. Son dieu il capable en Kansas, son dieu il capable sortir Kansas. Sont-ils capturés dans le centre des états Non. Sont-ils capturés au Vietnam Non. Donc, au moins, il faut faire ça. Même si ces gens n'ont pas vu un gros nom d'eux, même si ces gens n'ont pas vu un travail cultivateur, mm -hmm. mais au moins, il y a une sensibilité, ça. Mais si le avait un vieux créole, là. Mais ça tout ça est arrivé, l'investissement en question, montres, factories, districts, etc., pour transformer les produits. Oui. Mais qu'il y a là, kou ce qui n'est pas essentiel, c'est important, mais ce pas essentiel. Mm -hmm. On peut apprendre quelque chose dans la littérature. Ou ka apren ti si moun nan liteatü e fransez. Ou ka Exactement. apren ti si moun nan e piyes klasik fransez. Ou mm -hmm. pa gen problem. Paske tout sa yo. Moun den gen do a gepit si liye liye anvi balon oryantasyon. Nou kles e, ou sa. E sa ki, me gen de kou ki esensyel. E se su yo nan to diyo chida. E se su yo nan to diyo chida. Paske bon zon bagay Markus. Lon nou peyi ki nan gran go. Lon nou peyi. Ou a sa di kou ki esensyel yo. Lon nou peyi ki nan gran go. go Pon fasyon pou apren ti moun nan. Même gentil français qu'on est, les que vous finissez bien à prendre, ni vous niveau le rivière. Si toutefois vous avez besoin de connaître histoire sur le pays d'Haïti, vous avez des recherches, vous pouvez le faire de l'autre côté. Mais dans l'école, là ne pouvez pas perdre de temps à montrer l'inno. Pour faire qui ça Et ça, ça me douterait. Si vous a besoin de connaître l'histoire du pays d'Haïti, vous pouvez aller dans le pays d'Haïti, vous pouvez faire des voyages, vous pouvez aller chercher qu'on ait. Mais dans l'école, c'est ça qui a rapport avec les États-Unis, vous pas ap prendre. Kon ki desisyon ki ma dan pil kouraj ki nou ta dwe pran mm. e, par rapport pa, a sistem edukasyon isit la, se ke nou ta dwe chwazi abanone franse apre espanyol. Clé. Espanyol dwe impotant. Oh, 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 dupakavide... Nou pa ka vibre. Nou franse pou fe ki sa. E a isi abanone ben... franse apre, se pa kom si... pour le communiquer, c'est pour faire zuzou son l'autre, c'est pour montrer que oh, mais... on parle français. Français n'est pas utile dans un pays d'Haïti, non ça l'est préfère on te parler espagnol Parce que, ma clé ensemble ce ma la majorité des pays qui entourent yo ils parlent espagnol. Ouai, ça me dit Et non ouais. seulement ça, tout pays pays où c'est pas résilient en ce clia ils parlent espagnol même parce c'est que bonne décision les espagnol espagnol la plus essentielle que français a longtemps Quand qu'à des côtés bien et je juste côté la français pour me faire qui ça pour me faire qui ça mais les états-unis nous t'ai plus focus sur la question par l'anglais parce que je ne à pas question de espagnol et anglais qui battent dans le monde oui parce que même aux états-unis la deuxième langue qui est plus parlé c'est espagnol donc ça veut dire ou non région côté c'est espagnol qui domine. e dezyem lang ki domine an kapap di pa apwa kantite moun ki pale l nan rejyon an ki se portugè e pi pou ni an la pou espanyol larete yon bagay ki non esensyel ki opsyonel jè ou kontine an nivou avansiv. Mm -hmm. Sa vez yon diya la, mèm si sa damande pou chanje tout sistem nan nou ou bien chanje l an profondeur, mè fòn prè desisyon sa granpil kouaj, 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 mè fòn prè desisyon sa granpil kou Mwene se do men ni menm la ve se ge kotrol Haiti, Haiti ni menm pa go ken jel kare aji an mas, poske pa gen, trok moun ke sa an Haiti ki pale Espanyol, an ti gout moun? E pa menm pale ya nou gaso, ke... e, e pa menm pale ya nou gaso, se, se, se jan nou mette nou, tout sa ou fe nou, ou im aksepte, nap moun ri, nou, ou, ou kon yon nan bagay an kwa ge, e makis, depou we wap foksyonan seman vek kon moun, we moun nan reme kom si, pou moun ap repitye pou li, pa foksyonan vel. Fok a defon tè tou. Ou mm -hmm. sa mdou la. Aisyen toujou metèl nan pati viktim nan. M mm, viktim ou pa we sa yo ap fem. Ou pa we yo ap imilyem. Ouais. Ou pa ave dou mou baka touye tou pa ka imilye. Se nan nivou sa oui. Wi? Pou nou metè tèt nou. Ouais. Yo ap imilyem. Ou pa we, we materi vin la lmanjepetou. La jepetou karib ya kote materi ye. Li la letazi ni lap febal. Li wap jen aisyen la do pi redako. Kye snap ton ki pou maril depre pou mèm. Blan? Blan naptan. Blan di ok, ba yon problem. Li men, lel fin vo le komle, ba la ka yon lil vin de pasel? Oui. E ben, li bon pou li kou nyon pral di l pou l'aretel. Li pou apel nan ek yotou se sitwa yon Ameriken, oui. Oui. Aretel pou l'fè ki sa. Aretel, aretel pou l'fè ki sa. M ramase paket mwen. Koz, abitan pa mize la vil. M pral li. Men, map kito nan bra papamonji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojou bojou a tout moun, nan proazi nan lot videyo. Ou revoar.